Lonè respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis Exener is back. Jodi a m pote yon ti videyo. Gen anpil rèv, gen anpil objektif ki pa t gentan atenn. Mwen pote 8 pwen pou nou ki ka ede nou anpil sou reyalizasyon pwojè sa yo. Menm lè nou pa tande m lage videyo guys, m ap travay, m ap fè rechèch pou nou, paske chanèl mwen an pa sèlman pou pran plezi avèk prank, men mwen pote konsèy pou nou tou. N ap wè jodi a, mwen gen fèy ansanm avè m, paske mwen pa t vle bliye yon yota nan sa mwen ta pral vin pataje ansanm avèk nou. Enben, kite m kòmanse. Premye pwen an se, pou w reve and pou w reyalize rèv ou, fòk ou gen yon etadespri ki stab. Fòk ou santi w byen nan po w pou w reve. Fòk ou santi w byen nan po w pou w mete objektif ou chita, pou w di men kisa m vle, men kijan m vle ye, men nan ki sitiyasyon m vle soti. Epi tou, atire tout bagay pozitif yo sou nou, guys. Retire parès, dekourajman, tout sa ki anpeche nou pou nou kapab fikse nou, retire yo, yo pa bon pou nou, guys. Epi tou, guys, reyalizasyon yon rèv se 80 pousan de nou menm antanke moun. Sa ki vle di ke nou menm an swa, se nou menm ki fè pwa nan balans rèv. San moun p ap gen rèv. Kidonk nou konprann? Nou se 80 pousan nan balans rèv ke nou genyen yo. Epi, psikoloji, mantal la, nou ka travay li. Apre sa, tout rès yo se jan nou pral jere tan nou pou nou reyalize rèv sa yo, oubyen objektif sa yo. Dezyèmman, reve gran, timoun. Reve gran, mesye dam. Lè w reve gran, sa ba w plis anvi pou w pouse tèt ou nan de limit ke ou pa t menm atann ou t ap atenn. Lè w reve gran, sa ba w plis opòtinite pou w elaji kad ou, pou w travay plis. So, reve gran, guys. Oh! Lè w reve gran, ou dòmi ta, ou dòmi bonè. Paske w konnen w pa gen nenpòt bagay pou reyalize an, so li mande tan. Epi li ba w opòtinite tou pou jwenn lòt bagay atravè de rèv sa yo ke w ap gen an. Epi pa bliye sa, guys. N ap di m ap pale de rèv. Tout bagay soti nan yon ide, nan yon entansyon, epi ki vin reyalite. So, pa care de moun ki ap di ke ou gen gran rèv oubyen ou toujou ap reve oubyen ou toujou gen bagay ou bezwen reyalize. Toutotan w ap viv, fòk ou gen rèv. Twazyèmman, guys, reve enpòtan. Men fòk gen planifikasyon pou rèv sa yo reyalize. Fòk gen planifikasyon. Fòk ou bay tèt ou des objectifs ki ap rapwoche w de rèv sa yo. Di tèt ou, men kisa m vle nan 6 mwa, nan 1 an, nan 2 zan. Men kote m vle rive. Epi pa bliye fòk ou mete plan d'action sou pye. Pou transfòme rèv sa an reyalite, fòk gon plan d'action. And rete focus. Rete focus sou kote w vle rive a. Katriyèmman, se pran responsablite w, guys. Pa di ke, oh, se parès, oubyen se kòb, oubyen se yon moun w ap tann pou kòmanse rèv ou a. Non. Kòmanse rèv ou an. Kòmanse l pandan l nan tèt ou an. Pa kite parès pote w ale. Epitou, si ou pa jwenn rezilta ke w t ap atenn nan, ou pa bezwen ap blame tèt ou, oubyen blame lòt moun, se akoz de fanmi, se akoz de zanmi, se leta or whatever. Non. Pa fè sa. Okontrè, si fizi w te sou epòl dwat, ou chanje lepòl epi bay dèyè w twa tab, rekòmanse. Se nan rekòmanse w ap fini pa w jwenn sa w bezwen an menm, nannan bagay la. Se nan rekòmanse wi li ye. Se nan rekòmanse li ye. Guys, pran responsablite nou. Se katriyèmman. Senkyèmman, guys, se pase a laksyon. Nou konnen tout moun ki reyalize yon pwojè, yon rèv, yon objektif, se pa paske yo te leve chak jou y ap reve, reve dòmi, reve je klè. Se pa sa k fè sa. Se paske yo te deside aji yon fwa. Yon fwa ke yo te gen rèv lan, epi yo te aji pou yo akonpli l. So, akonplisman rèv ou, se pa nan chita reve. Se nan poze aksyon pou rèv sa reyalize. Tande guys, se nan poze aksyon pou rèv sa reyalize ke rèv la ap reyalize. Sizyèmman guys, konn ki moun w ap mete nan antouraj ou. Paske gen anpil nan nou ki te gen rèv, ki kite rèv sa brize pa yon pawòl ke yon moun te di nou, pa yon senp jès. Paske nou te frape pòt yon moun epi moun sa te di nou se foli. Moun sa te reponn, li te di w, si te gen pou reyalize rèv sa, se pa ou k t ap jwenn li. Si te gen pou jwenn, se pa ou k t ap fè rèv sa. Oubyen ou toujou ap panse avèk yon pakèt bagay, ou toujou gen yon pakèt mòd rèv, ou toujou gen yon pakèt mòd objektif. Ou genlè fou. Nan nivo, oubyen nan fanmi, nan katye w leve a, ou p ap janm ka reyalize yon gwo bagay konsa. Y ap bare w, y ap dis, y ap dat. Y ap bare w, se tou nòmal. Bon, se yon bagay pozitif ou pral fè. Si yo pa ta bare w, kiyès pou yo bare ankò? So, guys, konn ki moun n ap mete nan antouraj nou. Lè nou se yon rêveur, lè nou se yon rêveuse, konn ki moun n ap met nan antouraj nou. Paske gen moun ak yon senp jès sèlman ki ka kraze rèv sa, ki ka brize kè w, epi ki fè objektif sa pa janm atenn. Setyèmman, guys, pasyans, konfyans. Fòk ou gen de bagay sa yo. Gwo rèv yo, gwo bout tonton rèv yo, ki pral bay gwo tonton siksè yo, yo pran anpil tan. Ou te fè 9 fo mwa nan vant manman w, pa vre? Men, li te fini pa mete w deyò. E jodi a, ou gon rèv ke w ap karese depi kèk jou? On semèn, 2 semèn, 1 an, ou gentan vle dekouraje? Paske w te vle reyalize l nan 8, 9 jou, nan 10 jou, nan 2 jou? Non, guys, fò w pasyan, fò w konfyan. Se sa k pral ede w reyalize rèv. Sa se setyèm pwen an, guys. Pasyans ak konfyans. E uityèm pwen an, guys, lè m sote sou li, m sezi. Fòk ou aprann kite sa. Fòk ou aprann pran poz. Fòk ou aprann rekreye w. Pandan w ap goumen pou yon bagay, ou ka pèdi bagay sa. Paske tout sa w ap goumen pou apwoche w, li ap elwanye w de jou an jou. De jour en jour, l ap elwanye w. So, li bon pou fokis sou rèv ou. Men li bon tou pou pran ti distans. Il faut savoir lâcher prise. Paske w konnen, ou ka tèlman fokis sou yon rèv ou fou, ou pa menm gentan reyalize rèv sa. Epi pandan w ap goumen pou rèv ou, guys, pa bliye, pa bliye pou kisa w ap goumen. Paske nou konn tèlman ap goumen pou yon bagay, nou wè l pran tan oubyen nou jwenn yon opòtinite sou wout nou pandan n ap goumen pou li an, nou pa menm egzamine opòtinite an. Nou sezi l pito, n gentan bliye rèv la. Bat pou sa pa rive w. Bat pou pa bliye pou kisa w ap goumen. Paske opòtinite sa w jwenn li vit lan, ou ka pèdi l nan yon klendèy. Men sa w ap goumen pou reyalize an, se nan ou l ye. Se pou ou l ye. W ap pèdi l lè w vle. So guys, se sa m te pote pou nou. Se ti videyo sa m te pote pou nou. Pran li, tande l, pataje l, kòmante si nou vle. Envite lòt zanmi nou vin sou chanèl mwen an pou nou ka grandi fanmi an. And yon lòt ane, se lòt refleksyon, lòt pèspektiv e lòt estrateji. Pa bliye, Frèsi 509 renmen nou gran konsa. Tchaw!